Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? Depi Ayiti mwen renmen manman m anpil. Manman m toujou leve bonè. Depi a 5 è di maten, 6 è di maten. Se sa k fè m toujou renmen manman m anpil. Pou l ap prepare m, pou l ap fè manje pou mwen, pou ban m fwi le maten, ti bouyon, ti kreson, tout bagay sa yo. Se sa k fè m ap toujou renmen manman m. M pa gen lòt manman ki t ap fè sa pou ou. Lò manman t ap di konsa, m fè efò pou kont ou. Men manman sa pou mwen, li pa janm di m sa. Men si l ta di m sa yon lè, m ap toujou renmen manman m. Sa e ti zaboka l ap ban mwen, ti bagay k ap bon pou mwen. Epi, men djaz la. Djaz la chita. Epi, manman m ban m ti frèz la. Ti bagay k ap bon pou mwen. Men frèz la tèlman si. Oh! M pa t kapab lè sa. Ok, guys. Gade, se menm k ap fè grimas. Men frèz la te tèlman si, guys. Franchman. Men se la manman m t ap bat mwen. Poukisa m pa t manje frèz la? Epi, manje li pou l pa bat mwen, si l bat mwen. Enben, jodi a m pa pral lekòl. Guys, toujou renmen manman nou. Toujou apresye manman nou. Fè manman nou kontan. Waw, sa se dèyè tèt mwen. Dèyè tèt mwen bèl. Pa egri tout moun yo, pa egri. Epi se la m fini. Epi men mwen. Gade, gade bèl ti figi m ap fè. Waw. Sa lè m pral lekòl. Ah. M ap fè stil mwen. M ap fè stil. Se, franchman, manman m, wè, manman sa tèlman fè m bèl. Franchman, men valiz mwen, non m ladan. It's for Annie Lucci. Sa se non m, guys. Sa se prenon m. Wow. Franchman, toujou respekte manman nou, pa di manman nou vye mo, vye tenten, vye bagay. Kwè sa se la manman m ap priye pou mwen. Wè? Franchman, depi grann mwen, grann mwen te konn ap priye pou mwen. Kounye a ankò, grann mwen Ayiti, se nou menm ki vini isi. Lè fini tou, manman m kontinye priye pou mwen konsa. Manman ka fè l, epi granman m ka fè l tou. Tout moun ka fè l, men sof manman w ki ka fè l. Se sa k fè m ap toujou renmen manman m anpil. Manman, I love you. Wow. Guys, m ta renmen lè m gran pou mwen manman m ti granmoun pou m ap okipe l menm jan avèk Kèkèt, Kèkèt, Jin, epi tout sa yo. M ta renmen manman m la pou lè m gran, pou lè m doktè toujou. M te ka ap okipe l. Guys, nou ta renmen pou manman nou viv lontan toujou? Epi kòmante di non oubyen yes. Epi guys, sa se manman m k ap kwoke m. Epi tout sa yo. Se sa k ap fè m renmen manman m toujou. M ta renmen manman m la toujou. Bye bye guys.